Mezanmi nou pran yon gwo kou, humm. Pa gen moun bagay sa pap fè mal, sitwayen sa nap gade la sou ekran ebyen se sitwayen sa nou konnen sou non Kanaldo ebyen ki tap ankouraje anpil bagay ki tap fèt sou kanal la e sitwayen sa tap bay anpil sèvis e sa te menm rive li vin yon pèsonaj piblik paske tout moun te apresye pou kouraj li, pou jan l te kanpe sou kanal la, ebyen jounen jodi a ki retwouve lanmò l aprè li te fin gen yon bwa pike li nan pye, ebyen sa ta pral koz li ale lopital, daprè fanmi l, lopital te revele ke se sik li fè, men sa gèlè pat senp. Humm. Ebyen nou konnen peyi Dayiti pèsòn moun pa epanye, pandan tout pakou li sou kanal la li te toujou ap di li prè pou l mouri pou kanal la e li te toujou ap di li tande gen ouvè yo gen pou yo ouvè fwontyè a e l ap kanpe dan di pou fwontyè a pa ouvè men nou konnen yon sèl sitwayen pa ka kanpe pou l fè tout jan de choz sa yo ebyen sitwayen sa jounen jodi a ki se Francky li retwouve li nan mòg nan moman nap pale ansanm avèw la, nou konnen tout jan li tap anime pou kanal la te ret kanpe e li te menm arive fè yon tatou dèyè tèt li ki te make KPK ki se slogan moman an, kòm nou tout konnenl kanal la pap kanpe. Map di mèsi mèsi ansanm avèk ou menm ki pral gade videyo. Pa ezite banm yon like yon abòne epi patajel avèk yon fanmiw yon zanmiw mandel poul abòne. Nan fen videyo a map montre nou kòman pou nou abòne banm kite nou swiv sitwayen an ki tap pale e konsènan kanal la. Kanal la nap swiv la li ekri KPK nan tèt li nèg Almando a fon ti pale fon ti pale ak moun yo non sa k ekri KPK nan tèt ou la fanmi. Non m pa santi m anfòm pase lèm di w m pa santi m anfòm. Gen twòp koze nan lari a. De tout fason, bagay ladwann sa m tande a, yo di m demen si Dye vle, ladwann fasil ouvri ke JPP an gwo nèg jan li pase li pase. Sa vle di si nou kite ladwann ouvri la, depatman an pran kou wi. Devan Miss Ameladel, devan kenn desizyon pa pran. Gen anpil nèg nan depatman an k ap pran bwa kale. Otorite depatman an ap pran bwa kale nan men pèp la. Mwen m deja nan kannal la. M prè pou m mouri pou kannal la, m prè pou m goumen pou dè rezon do. Si nèg yo louvri ladwann la, san yon desizyon pa pran, li pa bon pou nou, li pa bon pou peyi a, li pa bon pou devan Miss Ameladel. Moun ki pran lajan pou ouvri ladwann yo, kenbe lajan w nan men w. Menm konnen w gen byen, m konnen bwa kale ap fèt sou ou kanmenm. E si w wè m chita la a, m pa santi m alèz, se rimè sa m tande a, de ladwann pral ouvri demen si Dye vle. E m gade m wè tout trelè yo ap gentan mete tèt ladwann. Pase yo gentan konnen sa ki fèt la, e yo ap demen si Dye vle yo di w ke JPP bal tire ke pou ladwann ouvri. Ki desizyon ki pran? Pa gen okenn desizyon ki pran. Komite a, m pa gen bèl lè ansanm avè l. M pa chita pale ansanm avè l, m pa nan komite. Epi tou sèlman m nan gwoup KPK. Gwoup KPK yo, m di yo mete yo sou men yo, ke n ap pral batay. San Desalin nan gentan sou nou, ke nou pral batay demen si Dye vle. Wè zafè ladwann. Depi pa gon desizyon ki pran devan Miss Amiladel, ke nou menm, moun kannal yo, se san Desalin nou gen sou nou, nou pral goumen. Vil la p ap osi fasil. Yo ouvri la, anwo p ap moute, anba p ap desann. N ap paralize vil la jiskaske pou n ay bloke dwàn nan ankò, pou n ay fèmen dwàn nan. Nou te di si ladwàn ouvri, ke n ap al fèmen do pou dè rezon do. E toujou menm videyo sa k ap fè aktyalite a, nou pa vle ladwàn ouvri kounye a. Nou pa vle san yon desizyon pa pran. Moun otorite yo, mèt vil la, delege de vil la, vis delege a, tout gwo otorite yo, tout ap pran bwa kale nèt nan men pèp la. Ke pou yo respekte yo, pou yo gen vizaj, sispann vann vil la pou lajan. Miss lan genlè Francky pa la non miss lan di wi la lèm gade mwen se pou mwen apèn lèm gade Francky mouri. Ou te lopital la avèk Analdo? Depi yeswa mwen menm ki t avè ansanm ak madanm ey pandan miss lan relem ke miss lan dim èd manl pou mwen sil ka reponn epi man li pa reponn mwen lèm di Francky se Adle wi m ti zanmi w kap pale ak w la menm kote m di sa epi voye je gade m li souke tèt ey mwen al epi tonbe m mete li kouche mete m mete li kouche maten an Lè m reveye m al gade ankò, lè m gade m wè li pa bay souf jan li te konn bay l ankò, lè m gade m wè je l tou ouvè, epi gon kote li rive li di kote Tika? Sa se ti frè l la sèl li gen kòm ti pitit. li, epi l ap kriye pou li, epi lè m gade ke e m wè je l tounen lanvè, m wè kò l kase, m wè l voye de men l tonbe lòt bò, epi moun yo t avè anndan, moun yo ale. Epi lè m kanpe m di genlè Francky mouri. Epi m soti deyò m di moun yo sa. Lè nou antre vre Francky gentan mouri. Francky mouri. Epi Francky mouri ak tout KPK a nan tèt l. M regrèt lanmò l mouri ak je de je fèmen. Nou te ka di l te ka mouri konsa Francky pa t sipoze mouri nan sitiyasyon sa menm. Ou di li mouri avèk tout. Tout KPK a nan tèt l. Je l te fè l pou 18 novanm nan. Konsa li mouri. KPK a make nan tèt l. Li mouri ak tout kanal la. Tankou se pou kanal la ke li mouri. Madam kòman w santi w la e piske nou konnen Kanaldo li menm li gentan kite tè sa kòman w santi w maten an? Ebyen, ou konnen m pap janm ka santi m alèz akoz ou konnen m gen 2 timoun nan men m, se nan yon konba m ye la. Paske poko gen anyen ki planifye, poko gen anyen ki pale anyen menm paske se sèl siyen nou siyen, poko gen anyen ki fèt. Se maten an, se maten an li ale, maten an li mouri? Wi, maten an li mouri, bò 7 è yo. Nan lopital? Wi. Ou kapab di non lopital li mouri a? Lopital Medicenter. Men nou pa konnen rezon ki ta koz lanmò li, èske se paske li te malad nan pye? Wi, se bwa wi, pandan bwa pike l nan pye, kounya li vin atake, lè l al lopital doktè di l fè sik, men l pa t janm sik vre, lè nou fè peyaj ansanm avè l, men maladi a te deja sou li. Kounya, lè nou sòti avè l, yo di se yon zonbi ki bloke kè misye la, anyen pa ka pase desann. Kounya, nou te chèche yon moun pou nou mete sou li, men chak 3 jou moun nan pase kontwole la, men moun nan pa t janm etène lakay li. Kounya, fanmi l te deside pou yo t al avè l lopital, men misye te di m non, si n al avè l nan bò lopital l ap mouri, kite l kote l ye a, li pa t vle ale. Kounya, sè a pran telefòn nan, kite mesaj pou depite Wideline. Kounya, lè l di depite Wideline sa, epi la menm li vin deplase. Lè l deplase, li mande m fò m ta la pou l al avè misye lopital. Kounya, lè l wè m pa vle ale, kounya, m oblije pou m pa pote chay, m oblije m deplase m ale. Kounya, lè m vin deplase, epi Wideline rele m, li di m, poukisa m pa vle deplase? M di non. Misye te ban m deklarasyon, li di m, si nou mennen l lopital l ap mouri, akoz fanmi an li deside pou m pa pote plis chay, pou yo pa di si misye ta gon bagay se mwen k koz. Kounya m deplase, fanmi yo asèpte pou yo mete l nan sewòm, mwen menm tou. Mwen di li deja lopital la, e doktè di depi nou ka mete l nan sewòm, li gen mete l nan sewòm. Men doktè pa t janm ban nou espwa sou misye, li di misye p ap viv. Ou se madanm ni, ou te marye avèk li? Wi, mwen se madanm marye misye. Ok, ou gen konbyen timoun avèk li? Mwen gen 2 timoun ansanm avè l. 2 timoun. E ki laj yo konsa? Ti fi a gen 10 an, ti gason an gen 13 an. 13 an. Jan ke nou ap gade a la, zanmi tande koze yo. E nou avèk madanm Kanaldo. Kanaldo, nou sonje e zanmi sa ki toujou mennen konba yo e nan sou kanal la e ki toujou akonpanye pèp la pou ale e nan fwontyè la lè gon bagay ki pa ka mache. E jan ke nou ap gade a la, Kanaldo li bèl e byen e lèse nou, li pa sou tè a ankò. Sa se madanm li k ap pale avèk nou la. Se madanm marye? Wi, mwen se madanm marye. Gen pitit ansanm avè l la. Men e fanmi pa e Fernando, kisa yo di w? Mwen poko Levi, men se pa anyen la fè. Se yon moun te depi byen lontan li te mande pou l kite. Ou konnen lè w ap travay nan faktori, se fè kòve konpayi a pou granmesi. Paske mwen menm tou se te yon anplwaye nan Kodevi m te ye. M fè kont tan m Kodevi. Ann di se defann lajan manje, moun k ap travay zòn frans se lajan manje w defann, ou pa kapab ekonomi vrèman, ou ekonomize vrèman, ou konprann? Sa vle di fi a travay pou manje, lè mesye a pa ka peye lekòl timoun yo, li konn bay yon kout men pou peye lekòl pou timoun. Malgre jan yo te ye, li te konn ede yon fason kanmenm, paske yo de a te pran responsablite yo, yo te marye, yo len soutni lòt, yo len ede lòt, men jounen jodi a, mesye a pati pa lamò. N ap mande silvouplè, si gen nan moun ki te konn ap ede mesye Bakòp Aldòf, ki te konn ap voye ti monnen pou li, si yo te kapab ede nou, pou nou wè kòman nou te kapab Li pa t travay nan dwàn tou? Li toujou ladan, li toujou ladan, men li te gen desizyon pou kite faktori a. Paske se pa anyen l ap reyalize ladan vrèman. Ou konnen lè w ap peye kay Wanament nan moman ou la, kay chè. Sa vle di, li pa deside vrèman pou li te kite, pou li te rete nan faktori a toujou.